Agents de l'environnement. Donk yo la, se yo ki la pou pwoteje anviwònman an. E nou wè ke vrèman yo t ap fè travay yo. Yo te ap retire dechè ki gen sou tèt rivyè a jis pou anpeche dechè sa yo ale nan plèn Maribawo pou al detwi jaden peyizan yo. Antretan, an nou fè yon koudèy sou travay ranbleyaj k ap fèt la. Travay la poko fini se vre, men gen yon gwo avanse ki fèt. An nou gade sa, gade l avèk de narè, gen yon gwo avanse ki fèt. Gwo, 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 gwo avanse ki fèt. Gon gwo, gwo, gwo avanse ki fèt, daprè sa nou wè. E ta sanble travay la pa kanpe la, y ap kontinye. Travay la ap kontinye. E nou felisite travay sa, nou mande e chak moun nan fason ke yo kapab mete men e pou nou sove travay la. E nou te di yo ke depi pawòl la pale nan medya sa, e moun yo p ap rete endiferan, y ap reyaji kanmenm oubyen y ap aji pa rapò a sa yo tande, a sa yo wè. Pa bliye nou se je ou, nou se zòrèy ou nan depatman an. Nou genyen pou prensipal misyon enfòme w e fè w viv li avèk de nawè w. E sa n ap gade la a, nou wè e gwo travay k ap fèt, e nou wè gwo avanse, ranbleyaj k ap fèt dèyè gabyon an, e ki ka bay gabyon an solidite jis pou anpeche e lè rivyè a vini, e lè lapli ap tonbe. Pa bliye nou pral nan sezon siklonik trè pwochènman nan mwa me yo. Youn nan bagay ki ka nwi travay la, se lapli, lè lapli tonbe, epi dlo a ankre. Donk, avèk travay k ap fèt la yo, sa bay yon sètèn asirans pou anpeche e masak lage travay sa yo atè. Daprè sa ti mesye yo te di nou nan jou pase yo, e aprè yo fin ranbleye dèyè gabyon yo, yo gen pou koule yon beton sou sa n ap gade la, sou ranbleyaj sa yo. Youn nan bagay nou jije ki vrèman t ap fè e byen a travay la, e pou rann travay la solid, pou masak pa ka afekte travay.